N ap di tout moun onè respè nan Haïti Focus. Nou gen avèk nou jounen jodi a avoka Bianca Jordan ki pratike nan Brazin Legal PLLC nan Massachusetts. Bianca, bonjou, kòman w ye? Mwen byen, mèsi. Kijan w ye? M ap kenbe piti piti, e depi kèk tan, jan m di w lan la, avan n te monte lan lè, gen plizyè oditè avèk oditris k ap mande m pou m fè w tounen. E premye bagay ke kesyon ke m ap plede resevwa enfòmasyon sou yo jounen jodi a, se ke lane dènyè, m pa konn si se lane dènyè, lè Biden te monte prezidan, li te renouvle TPS pou Ayisyen avèk yon bann lòt peyi. E gen anpil Ayisyen ki te bay dosye yo, dokiman yo, e yo konnen aplikasyon an ale, e gen anpil moun k ap mande sa k ap pase la. Sa k ap pase la, èske se swivi ki pa t ko kontinye fèt, oubyen si se repons ke yo poko gen nan aplikasyon yo, ou dimwens èske se kesyon Depatman Imigrasyon ki jounen jodi a anba umbrella Homeland Security, èske se twòp ke yo gen nan men yo? Wi, so premyèman, mwen vle moun konprann ke gen 15 peyi kounye a ki gen TPS. E pou Ayiti, yo te panse ke ap gen 165 000 moun k ap aplike pou TPS pou Ayiti. Gen lòt peyi, tankou Venezuela, ki gen 300 konbyen moun, mil moun k ap aplike pou TPS. So, kounye a nou gen 15 peyi, pa gen ase moun pou fè tout travay lan. Nan USCIS kounye a, gen prèske 10 milyon dosye ki an kou. 10 milyon? 10 milyon. Sa e popilasyon ayisyen an Ayiti? Non, sa se pa sèlman Ayiti. So, non, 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 du point de vue kantite. Ah, ok, ok, m konprann, m konprann. Wi. So, nan USCIS gen prèske 10 milyon dosye, tankou dosye rezidans, azil, TPS, gon bann dosye, men pa gen ase moun ki pou fè tout travay lan. Epi rezon ki fè sa, se paske dènye prezidan nou te genyen, lè l te antre, premye bagay li te di ke l te vle fè, li te vle sispann tout imigrasyon, li pa t bezwen konnen si se te imigrasyon kote moun ap antre legal oubyen moun k ap antre ilegal. Li te just vle stop tout bagay imigrasyon, li te vle sispann tout imigrasyon pou moun pa antre Etazini ankò. Sa vle di li pa t anplwaye moun. Egzakteman. Epi rezon ki fè sa, se paske, so, chak ane gen yon bidjè, m pa konn ki jan, bidjè, bidjè? Bidjè, bidjè. Wi. So, chak ane ou gen sa, epi pou yo ka wè konbyen moun ke y ap pran. So, Trump te fè, administrasyon Trump lan pa t bay ase kòb pou yo te ka pran plis moun, li te fè espre l pa fè sa. So, kounye a li fè sa. Kounye a apre sa, nou vin gen kowonaviris lan. Men avan tout, si m pa twonpe mwen tou, pandan administrasyon Trump lan tou, gon seri de jij pou kesyon imigrasyon, jij yo t ap plenyen ke yo gen twòp dosye, fò yo anplwaye jij, epi misye pa t enterese fè sa tou. Egzakteman. Ki pa fè sans, paske se yon mesye ki te, li te vle depòte tout imigran, men nou pa t gen ase jij pou te vrèman depòte tout moun sa yo. Sa k vin rive kounye a, nou gen plis ke 1 milyon dosye nan kòt moun ki nan depòtasyon, pa gen ase jij, non sèlman pa gen ase jij ki pou ka depòte tout moun yo, men yo te tire pouvwa nan men jij yo, paske lontan jij yo te ka deside si y ap cancel yon dosye oubyen tèmine yon dosye pou yo pa depòte moun nan ankò. Trump te tire sa, so kounye a nou gen twòp dosye, pa gen ase jij. Men si li tire nan men jij yo la, kiyès ki gen dwa di yon moun ka depòte oubyen pa depòte? Nan men kiyès desizyon final sa rive? So, sa, se yon jij ki pou fè desizyon si y ap depòte w, si yo p ap depòte w. Men jij yo, yo ka panse tankou, pa egzanp, moun sa pa yon kriminèl, li pa p tiye moun, li pa p vann dwòg, bagay konsa, n ap etire l nan sistèm nan, nou p ap depòte li. So, moun sa, pa egzanp, moun ki, tankou, pa egzanp, si w nan depòtasyon sèlman paske w te antre Etazini ilegal, men w pa fè anyen, imigrasyon wè ke w pa yon kriminèl, yo pa vle depòte w, y ap just etire non w sou, y ap just etire dosye a pou yo ka konsantre sou moun ki vrèman mal pou yo depòte. Ah, ok. Men Trump pa t vle fè sa. So tout bagay li te di ke l ap fè, l ap di ke li pral depòte tout imigran yo, li pa t vrèman gon mwayen fè sa paske pa t gen ase jij. Yo pa ka just al pran moun, mete yo nan yon avyon, voye yo ale. Nou gon pwosesis fò ale nan depòtasyon. So nou te gen sa. Kounye a nou vin gen kowonaviris lan. Sa pa t ase, li al fè yon bann executive order ki vle pa t ka gon bann dosye ki pa t ap ka ale an kou. So, e poutèt sa nou gen tout pwoblèm sa yo. Kounye a w wè Trump pa la ankò, men pwoblèm ke nou genyen kounye a, sa ka rete jis pou 2023, 2024, 2025, avan bagay retounen jan yo te ye avan l te antre nan pouvwa. So, gon bann bagay k ap pase, men pou TPS yo, pou aplikasyon TPS yo, so, ane pase, administrasyon Biden te di ke yo t ap renouvle TPS pou Ayiti, yo te di sa depi an me. Epi youn nan bagay ke m te kòmanse fè depi nan kòmansman, m te kòmanse tankou pale avèk Ayisyen, fè videyo, m te di yo, yo fèk anonse sa an me, nou poko konnen egzakteman dat pou aplike, men pa tann dat sa, kòmanse rasanble bagay yo kounya pou lè lè an rive, kou dat lan lage, ou ka voye aplikasyon lan ale. E m te toujou ap di, tankou an jwèt, m te toujou di se kliyan pa m yo ki pral jwenn TPS pa yo avan, paske prèske tout dosye TPS ke m te genyen. Ou gentan pare yo? M gentan pare yo depi an jen, jiyè. So, anpil aplikasyon pa m yo, yo te lage dat lan 3 out, 3 out, pifò nan dosye, nan premye semèn TPS te lage, tout dosye m yo ale deja. So, kliyan sa yo deja resevwa TPS pa yo depi an janvye 2022. Men pou rès moun yo, sa k ap pase, just tèlman pa gen ase moun ki pou fè tout travay la. Men mwen menm, mwen gen nan kliyan m te voye, nan aplikasyon m te voye an out ane pase, mwen rete 3 ke m poko jwenn TPS. Sa vle di a tout lè a, se ki lè w te voye li a ki rapidite. Egzakteman. Non sèlman sa, se ki jan w te fè aplikasyon lan. So, mwen menm kòm avoka, Sa w vle di pa sa? So, kòm yon avoka, m konn kisa pou m mete nan yon aplikasyon, m konn kisa pou m ekri, ki enfòmasyon pou m voye ale, ki prèv pou m voye ale nan imigrasyon, ki jan pou m ranje yon dosye byen, pou, nan yon sans ke ofisye k ap resevwa lan, li konn kote tout bagay ye, pou l ka pran yon desizyon rapid. Men gen anpil Ayisyen, malerezman, ki te travay avèk moun ki pa avoka, epi se sèlman aplikasyon an, I-94, avèk de ti bout foto paspò yo voye ale sèlman. Sa pa ase pou jwenn TPS. Sa pa ase pou jwenn TPS si w te gen TPS depi 2010, li pa ase pou jwenn TPS si w te antre Etazini ane pase. So, fò moun konprann tou, lè w ap aplike pou yon bagay, yon benefis imigrasyon, se ou menm ki pou montre imigrasyon, non sèlman ke w kalifye pou li, men w merite l tou. So, e pa sèlman voye aplikasyon w ale, epi se sa sèlman, ret tann yo mande w pou plis enfòmasyon. Paske lè w fè sa, dosye w lan mache pi slow. So, gen anpil moun ki poko jwenn TPS yo, paske yo pa t voye ase enfòmasyon ale. So, imigrasyon, yo kòmanse konsantre sou moun ki te vrèman genyen yon bon Dosye yo an òd. Egzakteman. Epi apre sa, y a vin jwenn moun ki pa t voye anyen ale. Men pwoblèm ki genyen an, se ke pou TPS pou Ayiti, ou gen jis pou 3 fevriye 2023 pou aplike. Kounye a nou nan oktòb. Ou konprann? So, pa rete anpil tan. So, menm pou bagay sa fèt. Wi, so si imigrasyon, pou moun ki poko jwenn TPS pa yo, paske yo pa t voye ase enfòmasyon, sitou pou moun ki t al viv, ki t ap viv nan lòt peyi avan yo te antre Etazini. Imigrasyon pral mande w pou anpil enfòmasyon. So, si w potko travay avèk yon avoka imigrasyon lè lè sa rive, travay avèk yon avoka imigrasyon ki ka ede yo reponn kisa imigrasyon vle, ki prèv yo bezwen, ki lòt bagay yo vle w voye ale pou ka jwenn rezilta yo pi rapid. Sa vle di sa, nou te touche bagay sa, paske dènye fwa nou te pale, nou te toujou di moun nwa avèk moun bren toujou panse yo konn lalwa epi yo vle parèt san avoka. Epi nou te di ke bagay sa, fò pa fè bagay sa, fò toujou mache avèk yon avoka w. Bon, men kounye a la, si yon moun te voye dosye l, epi ou konnen dosye w pa t fin konplè, sa vle di la, pye kout pran devan. Donk, èske li kounye a la, moun sa gen dwa tcheke avèk yon avoka, epi m ta swete ke l te fè fotokopi bagay ke l te voye yo? So, se sa k pwoblèm nan tou, paske pifò moun sa yo, lè yo al nan men moun ki pa avoka, yo pa janm ba yo yon kopi. Yo just voye bagay la ale, epi se fini. Pifò nan moun sa yo pa gen kopi aplikasyon yo. So, wi, ou ka travay avèk yon avoka, men pwoblèm ke avoka ap genyen, se ke nou pa konnen kisa w te voye ale deja. Nou ka mande imigrasyon pou yo voye yon kopi aplikasyon an pou nou, men l ap pran twòp tan, li ka pran 8 semèn avan w jwenn li. So, Donk, lè sa, ki rekou moun nan genyen? Èske li ka oblije, li preferab, kòm ou di, pòt la pral fèmen la an 2023. Donk, èske li preferab ke moun nan voye yon lòt aplikasyon lè sa, si l konnen ke dosye l te pa t mal fèt? So, ou pa ka, so, si w fè sa, imigrasyon ka reject aplikasyon an, oubyen, so, si yo reject li, li pi bon ke si yo deny li. Paske si yo reject li, y ap just voye tout dosye an back pou ou avèk kòb ou, yo p ap pran lajan nan men w. Men si yo aksepte li, yo ka deny li, paske deja, y ap wè ke ou gen menm dosye an an kou deja. Aha. Men kòman pou yon moun rezoud pwoblèm sa? Si dosye yo te mal parèt. So, si aplikasyon te mal fèt, sa ke yo ka fè, se ke yo ka retann lè imigrasyon voye request for evidence lan pou yo, epi yo al chèche yon avoka ki ka reponn li byen fwa sa, men pou le moman se jis tann pou tann sou imigrasyon, epi se sa k pwoblèm nan, paske ou pa ka just voye dosye, ou pa ka just voye enfòmasyon ale, ou pa ka just di, oh, ok, men sèlman, e sèlman ak de nesans mwen avèk I-94 la m voye sèlman, kounye a m vin aprann ke m pa t voye ase, men rès prèv lan, ou pa ka fè l. Se imigrasyon pou Se imigrasyon ki pou vanse, ki pou vin sou ou. Wi, so akoz de sa, gen enpe moun, se jis an janvye, fevriye, y ap vin jwenn TPS yo, epi TPS lan ap gentan fini. Men si yo vin jwenn TPS la janvye, fevriye, TPS la ap gentan fini la. Sa vle di sa se tann pou yo konn si y ap renouvle yon lòt TPS ankò. Egzakteman. Wi. So, epi pou Ayiti, nou gen de dat kounye a, paske TPS pou Ayiti te kòmanse an janvye 2010. So, moun ki te gen TPS depi 2010, TPS pa yo ekspire 31 desanm 2022. Epi rezon ki fè sa, se paske Trump te eseye tèmine TPS pou Ayiti avèk yon bann lòt peyi, men l te fè l ilegal. So, akoz de sa, nou gen enpe lawsuit, m pa konn kijan di l an kreyòl, lawsuit. Yon complaint jidisyè, plent jidisyè, ou te pote yon dosye jidisyè. Ok, so nou gen sa pou Ayiti avèk yon bann lòt peyi. Pandan dosye sa la toujou, fò yo, yo pa gen chwa, fò yo kontinye TPS pou Ayiti avèk, m kwè, sis lòt peyi ankò. So pou moun ki bezwen antre, so moun ki vle kenbe TPS yo, so menm si, avèk moun ki fèk antre, ki pa t gen TPS depi 2010, yo fèt pou antre anba nouvo TPS sa k ap fini 3 fevriye 2023. Vè zòn desanm, janvye, yo fèt pou fè nou konnen èske y ap renouvle TPS pou Ayiti, paske anba lwa imigrasyon, fò yo di nou sa 60 jou avan TPS ekspire. So 60 jou avan 3 fevriye 2023, gouvènman Etazini fèt pou fè nou konnen èske y ap renouvle TPS pou Ayiti. Si 60 jou an rive epi yo pa fè sa, anba lwa, fò yo renouvle TPS lan, yo ka renouvle pou 6 mwa, yo ka fè l pou 18 mwa, li depan. Men sa m swete k ap pase, se ke, paske m wè yo fè sa pou enpe peyi, lè yo ap renouvle TPS pou peyi yo, yo reouvri li tou. So, si yo reouvri l, sa vle di ke moun ki te antre Etazini apre 29 jiyè 2021 ap gen chans pou aplike pou TPS. So, se sa m swete k ap pase. Ok. Men si yon moun, ou fèk sot mansyone la, moun ki te yo te gen TPS an 2010, kounye a la TPS la fini 31 desanm 2022, sa k rive moun sa yo apre 31 desanm 2022 la? So si yo pa t aplike pou TPS k ap fini 3 fevriye 2023, yo chire. Donk, sa vle di la, fò yo aplike pou yon TPS la. Donk, sa vle di la, se pa paske yo te gen TPS pou yo pa aplike. Egzakteman. Paske si lawsuit la, an nou fè pòz yo rezoud li demen, epi yo di ke Trump te ka tèmine TPS pou Ayiti. Sa vle di ke p ap gen okenn bagay k ap pwoteje w, paske p ap gen ankò. So, si w pa t antre anba nouvo TPS lan, lè TPS fini 31 desanm 2022, ou p ap gen TPS ankò. So, si w vle kontinye kenbe TPS ou, ou dwe reantre anba li ankò. Menm si l ap ekspire 3 fevriye 2023, ou fèt pou reantre ladan, paske si yo deside pou yo renouvle TPS epi ou pa t rejistre pou nouvo TPS lan, ou p ap gen TPS ankò, ki vle di ke si w pa gen okenn estati legal, yo ka mete w nan depòtasyon. Ok, dakò. Donk, sa vle di la, kesyon la, TPS sa, se pa jwèt li ye, se yon bagay fò moun ap swiv li, epi pou konn nan ki pwen ke ou ye, epi de fason pou w ka konn ki fason pou mete kò w alabri. Egzakteman. Epi yon lòt bagay tou, sa m te fè pou kliyan m yo ane pase, paske gen anpil moun ki antre Etazini ilegal. Pifò moun k ap aplike pou TPS te nan peyi an deja lè yo te anonse TPS, men gen defwa yo konn chanje dat, antouka nou te wè ke yo te fè sa pou Ayiti, paske yo te fè sa, yo chanje dat lan pou Ayiti plizyè fwa. Yo te gen TPS pou Ayiti janvye 2010, yo vin chanje dat lan fè jiyè 2021, 2011, epi ane pase yo te fè l, yo te reouvri li pou me 2021, epi apre sa yo vin chanje dat lan, fè l 29 jiyè 2021. So, yo fè sa pou anpil peyi. deja kote ke yo reouvri TPS lan pou pèmèt plis moun aplike pou TPS, men gen anpil moun ki gen TPS ki te antre Etazini ilegal. So, pou moun sa yo k ap antre, k ap aplike pou TPS, mwen te konseye yo pou yo te ka aplike pou yon dokiman vwayaje, pou sizanka yo ta vin kalifye pou rezidans yon lòt fason ki ta pèmèt yo jwenn rezidans lan isi. So, gen anpil moun, te gen anpil kliyan ki te antre Etazini ilegal, ki te aplike pou TPS avèk dokiman vwayaje. So, kounye a, mwen di yo, tankou si yo ta deside al fè yon ti vwayaj kite Etazini, lè yo antre ankò, l ap antre legal, ki ta vle di ke kounye a, yo ka jwenn rezidans yo isi. Epi, sa w rele ilegal la, paske se raple dènye fwa nou te pale ba ilegal sa, gen moun ki te rantre avèk viza touris yo, epi yo fènwa bare yo. Itilize a viza dat la, dat pou yo te pou yo tounen an. Sa, kounye a, moun nan te rantre legal, men kounye a l vin ilegal. Wi. Ou menm, lè w antann pa ilegal la, sa vle di a moun nan pase sou fwontyè a, oubyen, epi l pa t gen papye. Egzakteman. So, ilegal, ou ka ilegal nan peyi an si w te antre san papye depi nan kòmansman, oubyen si w te antre avèk yon viza ki vin ekspire. So, se menm bagay la. Men gen anpil moun k ap soti Brazil, Chili, ap antre Etazini san papye ditou. Yo just antre sou fwontyè, yo di ke yo vle aplike pou azil. Epi si yo panse ke vrèman yo pè retounen nan peyi yo, pèmèt yo antre pou yo aplike pou azil. Gen de fwa yo ka ba yo yon dokiman ki rele parole. Yo ba yo I-94, epi se parole. Lè yo ba yo parole, se kòmsi w antre Etazini legal. Men gen enpe moun tou, gen enpe moun kote ke Etazini ap pèmèt ou antre pou aplike pou azil, men yo pa ba ou parole. So yo pèmèt ou antre, men w antre ilegal. Moun sa yo, ou pa ka jis, gen anpil moun ki panse si w antre ilegal ou marye avèk yon sitwayen ameriken, w ap ka jwenn rezidans lan isi. Se pa konsa. So, pou moun, so m te toujou konseye moun, so, si w antre Etazini san papye ditou, yo pa ba w parole, epi w ap aplike pou TPS, aplike pou dokiman vwayaje a. Men gen anpil moun ki pa vle fè sa, paske si w ap aplike pou ni TPS, ni pèmi travay, ni dokiman vwayaje, frè w ap peye an, se 1120 dola. Epi gen enpe moun ki pa gen tout kòb sa pou yo peye a la menm fwa. So, pifò moun yo aplike pou TPS avèk kat travay lan, epi lè yo kòmanse ap travay, yo ka sere kòb, epi apre sa, yo aplike pou dokiman vwayaje a. Epi yon lòt bagay tou m te di moun, pa panse paske yo ba w 18 mwa pou aplike pou TPS ke w ap gen anpil tan, paske tan toujou ap pase, epi l pase vit. Nou gentan an oktòb, kounye a nou rete 4 mwa ankò. Epi, gon bann, gon latriye moun devan w deja. Egzakteman. Bon, kòm ou pale de kesyon bagay ilegal la, nou remake ke sèjousi fwontyè nan sid la, se pa jwèt li ye. Moun ap sòti toupatou nan tout peyi. Y ap sòti Kiba, y ap sòti, gen moun ki sòti jis nan, kòman ankò a, an Siri. Gen moun ki sòti byen, ki sòti an Afrik. Gen moun ki sòti Venezuela. E gen Ayisyen k ap vini. E jounen jodi an, nou konnen sitiyasyon an la, depi ou konnen eleksyon pral fèt, fanm a gason politisyen ap pozisyone yo. Semèn ki sot pase a la, nou wè gouvènè Florid la li menm, li fè yon zak, li voye yon bann moun pa bò isi, Martha's Vineyard, apa ak lòt kote, gouvènè Dallas la, Texas la fè menm bagay. E li parèt se trike ke bagay, li gen trike moun sa yo, paske gon avoka la, avoka ki Martha's Vineyard la, manmzèl genlè pa manje anyen frèt, li sòti pou l mennen gouvènè a nan tribinal. Men, si yon Ayisyen tonbe sou fwontyè a, m pa bezwen konn kòman w fè tonbe sou fwontyè a, epi yo ba w, yo kite w antre, nenpòt ki jan ke yo kite w antre an, kisa ke moun sa a sipoze konnen ke l genyen kòm pwoteksyon ke lalwa ba li? So, premyèman, anba lwa entènasyonal avèk lwa Etazini, ou gen dwa pou mande azil nan nenpòt peyi kote ke ou prale. Tankou si w kite Ayiti, ou ka aplike pou azil nan nenpòt lòt peyi ke w antre. Epi, anba lwa yo, ou fèt pou mande azil nan premye peyi kote w rive. So, gen anpil moun ki kite Ayiti, yo al Brazil, yo pa mande pou azil nan peyi sa yo, yo tann lè yo rive Etazini pou yo mande pou azil. Sa ka fè dosye w lan yon ti jan konplike, men si w rive Etazini, ou still gen dwa pou aplike pou azil. Èske w ap jwenn azil? Li depan, paske li reyèlman difisil pou jwenn azil. M kwè se sèlman mwens ke 20% moun ki aplike pou azil Etazini jwenn li. Epi pou aplike pou azil san avoka, nimewo sa pi ba toujou. E lè w antre Etazini, si w antre Etazini, m pa bezwen konnen si w antre Etazini avèk papye, avèk viza, oubyen san papye, ou antre, depi w di ke ou pè retounen nan peyi w, ou vle aplike pou azil, ou gen dwa pou mande sa. Pa gen okenn moun ki ka di non, ou pa gen dwa pou mande azil, ou ka mande pou azil. Pou jwenn azil, fò w ka montre ke gouvènman peyi w ap pèsekite w, oubyen ou pè si w retounen nan peyi w y ap pèsekite w akoz de ras ou, relijyon, manm sosyal, nasyonalite oubyen politik. Epi pwoblèm ke anpil Ayisyen genyen, se ke anpil Ayisyen kite Ayiti, yo al viv Brazil pou 5 an, 15 an, konbyen tan, y ap travay, yo jwenn rezidans, epi apre sa yo kite antre Etazini. Si w t ap viv nan yon lòt peyi, gon bagay, m pa konn kijan w di li, men gon bagay nan lwa imigrasyon ki rele firm resettlement. Epi si imigrasyon wè ke ou te viv nan yon lòt peyi avan w antre Etazini, yo ka di ke yo p ap apwouve dosye azil ou an, oubyen TPS tou. Gen anpil moun ki gen pwoblèm sa. Mwen wè, m te gen yon konsiltasyon avèk yon mesye, li te kite Ayiti, l al viv Bahamas pou 12 an. Epi apre sa, li antre Etazini. Lè l aplike pou TPS, nan aplikasyon TPS lan, yo mande w, èske w t al viv nan okenn lòt peyi, epi pou konbyen tan ou te viv nan lòt peyi sa? Epi mesye an te di, non, m pa t viv nan okenn lòt peyi. So, imigrasyon vin voye yon lèt pou li, yo di, yo voye yon request for evidence pou li, paske yo wè, yo di ke nou wè ke ou te viv nan Bahamas pou 12 an, paske nou wè ke ou te aplike pou yon viza touris Etazini, epi ou te di ke ou t ap viv Bahamas. So, akoz de sa, nou bezwen konnen plis enfòmasyon sou sa. So, gon pil bagay nan, lè w ap aplike pou azil, lè w ap aplike pou TPS, se prèske menm bagay lan. Men li reyèlman difisil, men li pa chanje ke si w ap antre Etazini, kèlkeswa kijan w te antre, ou gen dwa pou aplike pou azil. Donk, kounye a la, sa vle di a se yon dwa ke w genyen, donk, sa vle di la, kou w rive, se pa nenpòt ki bagay ke yon moun di w pou w annik kouri, paske si m pa twonpe mwen, e se bagay sa k ap rive nan ka ekip moun ke yo voye non sèlman Massachusetts, Washington, New York, gen anpil ladan yo ki sipoze al devan tribinal pou yo gen yon dat ke yo genyen pou yo al prezante nan tribinal pou kontinye pwosesis ka yo a. E li gen dwa se yon tribinal ke kote ke yo te desann nan. Yo kounye a, si w pa bò isi, li pi lwen toujou. Se yon tèt chaje. Egzakteman. Ebyen, eskize mwen paske mwen se e kounye a moun deyò yo vle fè travay, so eskize m de bri w ap tande an kounye a. Pa gen pwoblèm. Yeah. M pa tande l byen. So wi, so lè w antre Etazini, ou di ke ou vle aplike pou azil, yon ofisye imigrasyon fèt pou poze w anpil kesyon de sa. Yo pral poze w anpil kesyon, yo bezwen konnen ki kote ou te soti, pou ki rezon ou pè retounen nan peyi w, ki sa k te pase w. Fò w ka konnen egzakteman ki sa k te pase w. Gen anpil moun ki di, oh, Ayiti pa t bon, m te kite. Sa pa ase pou jwenn azil. Fò w ka montre plis ke sa. Èske w te bay rapò polis? Èske gouvènman an t ap pèsekite w? Èske yo te eseye atake w? Èske yo t ap menase w? Ou bezwen anpil bagay. Èske bandi, si bandi anpeche w viv, èske sa ka pase? Li depan, sitou avèk sa k ap pase kounye a, men se pa sèlman sa. Epi, se pa sèlman, epi pou azil lan tou, se pa sèlman ke gouvènman te pèsekite ou menm, fò w ka montre ke yo te pèsekite lòt moun tou pou menm rezon an. Epi fò w gen tout prèv sa tou. Epi yon dosye azil, gon pil moun, yo ale nan men moun k ap fil fòm, yo fè aplikasyon azil lan sèlman, yo voye l ale. Yon aplikasyon azil, se sèlman, m kwè, 12 paj li ye, epi yo voye ak de nesans yo, foto paspò, epi se fini. Sa pa ase pou jwenn azil. Lòtrejou, tankou an jiyè a la, mwen voye 6 aplikasyon azil ale pou enpe kliyan, tout kliyan te nan depòtasyon. Mwen voye yon dosye azil ale pou youn nan kliyan yo, 1500 paj dosye azil sa te ye, ke mwen menm te fè li, nou te fè li nan biwo m nan. Ou te travay pou kòb ou la? Wi. So azil pa nan rans avè w, se pa yon jwèt li ye, se pa sèlman, epi se pa, ou pa ka just di nenpòt istwa, tankou gen de fwa m ap pale avèk Ayisyen ki vle aplike pou azil, epi m mande yo kisa k te pase yo pou m ka wè pou ki rezon yo vle aplike pou azil. Gen anpil moun, Ayisyen renmen kole nan sèl azil politik. Pa vrèman genyen ankenn azil politik pou Ayisyen kounye a. Sof si ou, I mean, si w se fanmi Jovenel, ou ka di wi, w ap aplike pou azil. Oubyen yon fanmi y ap arete. Egzakteman. Men, sa pa vle di ke Ayisyen pa ka aplike pou azil, paske gen 6 diferan rezon ke ou ka aplike pou azil. So, ou ka pa gen azil politik, men ou ka gen azil kote ke ou soufri akoz de nasyonalite ou, nou wè sa nan peyi tankou Brazil, bagay konsa, yo rasis avèk Ayisyen. So, ka gen bagay ki te rive yo nan peyi sa yo, ke ou ka ize pou aplike pou azil isi. Men si w p ap travay avèk yon avoka imigrasyon ki konn sa, ou chita ap mache nan men moun k ap fill fòm, k ap baze yon aplikasyon azil sou sa k te pase an 1994 avèk Aristide, ou p ap jwenn li. Ok, ok. Donk, sa vle di sa, sitiyasyon an, yo pa fasil. E kòm dènye fwa nou te di ke li fè sans pou yon moun al konn yon moun, kote yon moun ki konnen, epi apre sa pou vanse. Donk, men menm mwen byen kontan ke ou fè tout rale sa avèk nou. Donk, èske ou ka bay piblik lan enfòmasyon ki fason yo ka kontakte avèk ou? Wi, so nimewo biwo m nan, se 508 942 74 97. Epi, kèlkeswa kote w ap viv nan lemonn, depi w gen yon dosye imigrasyon, w ap eseye viv Etazini, m ka ede w. Donk, Bianca, m byen kontan rale sa ke nou fè a. Li kout, epi li gen anpil enfòmasyon ladan li. Donk, m konnen ke m ta swete ke oditè, oditris yo, si yo gen lòt kesyon, y a voye yon email ban mwen, epi m ap pase l ba ou tou. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi anpil, Bianca, e m byen kontan ke ou te pran tan pou nou fè rale sa, paske li parèt ke gen anpil moun k ap vini toujou. Pa gen pwoblèm. Wi, toujou ap gen moun k ap vini toujou. Kongrè pa vle fè anyen sou imigrasyon. So, kèlkeswa, m pa bezwen konnen kiyès ki an pouvwa, si se Trump, si se Demokrat, si se Biden, imigran toujou ap vini. Men nou pa kab just trete yo tankou poubèl fatra, bagay konsa, n ap just voye yo nan avyon, bagay konsa. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Epi sitou gen lwa ki pwoteje lè moun nan vini. Egzakteman. Tout Venezuelan sa yo ki antre Etazini lòt jou, akoz de sa gouvènè Florida fè, yo ka kalifye pou rezidans kounye a. So, kote ke l pa t vle imigran yo nan peyi an, kounye a li ede yo pou yo ka jwenn yon kat rezidans pi fasil. Ok, se sa k rive. Gen anpil nan politisyen sa yo, menm si yo gen degre avoka, gen lè yo pa t janm pratike l. Ou di mwen se anba ban ke yo te ye. Yeah. Ok, Bianca, mèsi anpil e a la pwochèn. Nou toujou kenbe w an kontak epi nenpòt lè tou ke w bezwen nou, ba nou yon email epi apre sa, n ap reponn ou tou. Pa gen pwoblèm, m ap fè w konnen. Dakò. Mèsi anpil.